Se dwòn Izo ki sou tèt yo la a wi. Izo di, Izo di, l ekri sa li di m sou tèt fatra yo la a. Wi, polisye Kenya yo te nan lari a. Vin gade avè m. M pral montre nou yon frekansite. Ebyen, vin gade avè m sou ekran an, yon frekansite, e se egzakteman sa mwen t ap di yè la. Paske yè m t ap di sa, se pa nan rèv m te ye, se bon pawòl m t ap di w la wi. Gade, jodi a, genyen de twa polisye kenyan, selon sa yon polisye sinyale mwen, e nou ka, nou pral wè sa talè la, nèg yo te file, nèg yo met pye yo atè, yo al fè yon ti tès, yo al gade lari an. Epi yo genlè t akonpanye avèk kèlke mesye SWAT, selon sa yon polisye di mwen, se avèk SWAT yo te fè yon ti desann atè a. Bon, n a gade nan ki zòn yo ye a byen, paske m pa fin wè trè byen, men genlè e pa lwen zòn Chandmas la, paske m te wè jodi a tou gen plizyè trelè